Hello hello zanmim yo kòman nou ye se zanmi pa nou Dalex Snocker ki pote yon nouvo video pou nou kote nan video jodi a m pral prezante ou tout fonksyonalite ki kache nan nouvo WhatsApp ki se WhatsApp Fraud la. Ou menm ki potko abòne avèk chanèl la degaje w fè sa klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch de notifikasyon an pou YouTube kapab toujou avèti w de video nou gen pou n lage sou chanèl la. Si video a enterese w gade li jiska lafen nap pran yon kout poz nap tounen. Ok ok nou retounen nan video a ou menm ki potko gen WhatsApp Fraud sa map kite lyen telechajman nan deskripsyon an pou ou paske li menm li pa sou Play Store. Lè ou fin enstale aplikasyon an wap antre sou li, map antre sou pam nan. Nap wè entèfas la li menm li parèt konsa. Ou menm ki potko gad dènye video m te lage sou WhatsApp sa deja, m konseye w gade l kounya, nap wè yon notifikasyon parèt anlè video m nan, nou kapab klike sou li pou nou gade video sa. Premye fonksyonalite m pral moutre w la se nan yon konvèsasyon. Nap chwazi yon konvèsasyon, map klike sou pa m nan. Nap klike sou 3 ti pwen sa k anlè yo. Epi anba nap wè lòk konvèsasyon. Nou kapab mete kòd sou konvèsasyon WhatsApp sa. Map klike sou li. La yo banm 2 opsyon, si e pa chema oubyen pa pin. Map chwazi opsyon pin nan. Epi map mete yon modpas. Yo mande m pou m konfime modpas sa. La tout bagay mwen fin ok. Nou pa bezwen enkyete nou de mesaj sa, de notifikasyon sa yo ba nou an, sèlman nap fè bak. Nap antre sou WhatsApp la ankò. Epi lè nal klike sou diskisyon an, yap mande pou nou mete kòd pou nou aksede avèk mesaj ki nan konvèsasyon an. Mete kòd pam nan pou nou kapab wè. Ok, nou kapab wè tout bagay fin set up. Map klike sou 3 ti pwen anlè a pou m moutre nou yon lòt fonksyonalite. Nou kapab wè opsyon Go to first message, ale nan premye mesaj la. Si ou menm a zanmi w nan gen anpil konvèsasyon, ou kapab klike sou sa pou ale nan premye mesaj nou te genyen an. Ok, nap fè bak. Nou prale nan paramèt. Nap klike sou 3 ti pwen anlè yo. Nap klike sou FM mode. Lè w fin rive la, wap klike sou Privacy and Security. La nou nan pati konfidansyalite a. Si w klike sou opsyon freeze la ou aktive l, sa ap freeze lè ou te an liy sou WhatsApp la. Pa egzanp, si m te an liy avèk 11 è 50, epi yon moun vin ekri m avèk midi 50, menm midi 50 la, m an liy, l ap toujou wè se avèk 11 è m te dekonekte, oubyen m te an liy. M ap aktive li. Nou kapab aktive sa sou WhatsApp sa. Epi n ap desann nan opsyon anba nèt la, Who can call me? Kiyès ki ka rele m? Kiyès ou vle rele w sou WhatsApp sa? N ap klike sou li. Èske se tout moun oubyen kontak ou ase oubyen pèsòn? Sa pral depan de nou kisa n ap chwazi. N ap fè bak. Nou nan opsyon stati kounya. Si nou aktive opsyon Hide view status sa, sa ap pèmèt moun w ap li stati yo, yo p ap wè w si w ap gade stati pa yo. La nou kapab aktive li. Epi nou wè yon lòt opsyon ankò ki se anti delete status. Nou kapab aktive li, menm ke lòt moun yo siprime stati yo, w ap toujou wè stati sa. Nou kapab aktive li. Nou kapab desann nan opsyon chat la. Si ou seleksyone anti delete mesaj la, si yon moun voye yon mesaj ba ou epi l siprime l, mesaj la ap toujou rete sou telefòn ou an. N ap aktive li. Ok, n ap desann. Nou prale nan sekirite. WhatsApp lock. Ou kapab aktive WhatsApp lock sa, se si toutfwa yon moun ap antre sou WhatsApp ou a, l ap mande w yon kòd. Nou kapab aktive epi nou chwazi opsyon chema oubyen pin. La nou kapab fè konfigirasyon sa yo, n ap fè bak. M pral moutre nou sa k enpòtan ankò, se kèk kache yo. Ou pral nan FM theme. Epi ou klike sou download your theme. Sa se tèm ou kapab aplike sou WhatsApp ou a. Si w pa ta renmen tèm ki pa defo sou WhatsApp ou a, ou kapab ale la pou chwazi yon tèm pou mete sou WhatsApp ou a. N ap fè bak. Ou prale nan Universal. M ap klike sou li. Add media from gallery. Opsyon sa si w aktive li, si yon moun voye yon foto ba ou, li pa pral nan galri telefòn ou an. Nou kapab seleksyone l, si nou pa ta vle galri telefòn nou an chaje avèk foto oubyen videyo, nou kapab aktive opsyon sa. N ap fè bak. N ap klike nan Backup and Restore. Opsyon sa, backup data sa, se si toutfwa ou ta vle chanje WhatsApp, ou kapab klike sou WhatsApp data, epi ou save diskisyon w yo, epi ou enstale lòt WhatsApp la, ou met done w yo, epi tout diskisyon yo ap toujou la. N ap fè bak. Nou prale nan Home Screen. N ap klike sou li. N ap klike sou Header. Si nou aktive sa, stati ou ap parèt anlè a la. L ap parèt tankou stati Facebook oubyen Instagram. Epi si ou desann anba nèt, ou seleksyone Set My Name. Non ou te mete lè w ap konfigire WhatsApp la, li menm l ap parèt. M ap klike sou li. Nou kapab wè li parèt anlè a la. Si w pa vle stati a, w ap klike sou sa pou dezaktive l. N ap fè bak. N ap klike sou Rows. Epi n ap aktive Swipe Row la. M pral montre nou ki enpòtans sa. N ap aktive li. N ap fè bak, m pral montre w enpòtans li. Ok, nou kapab wè stati m li parèt menm jan a stati Facebook oubyen Instagram, se opsyon an m sot aktive. Men opsyon swipe row la. Lè w swipe adwat, yo ba w opsyon pou achive diskisyon an. Aprè sa, ti opsyon sa a, si tout fwa ou ta li yon mesaj yon moun, epi ou pa ta gentan fè l repons, ou aktive li, ou seleksyone li. Epi lè w moute nan konvèsasyon WhatsApp yo, w ap wè mesaj sa a, ou te pwograme l, sa se moun ou potko fè repons. N ap dezaktive li. Lè w swipe agoch, la ou kapab met moun nan sou silans oubyen ou kapab rele moun sa. Ok, n ap kontinye avèk pwosesis paramèt yo. Ok, nou fin nan opsyon sa, n ap fè back, kote nou te ye a. Epi n ap klike sou conversation screen. N ap klike sou action bar. La, si w aktive opsyon sa, pwofil moun nan p ap parèt. N ap deja wè aksyon an ap fèt anlè a, m aktive li, pwofil moun nan pa parèt, m dezaktive li, li parèt. Si m aktive dezyèm opsyon an, lè sa, non moun nan p ap parèt. M aktive li, nou kapab wè, epi m dezaktive li, non moun nan parèt. Twazyèm opsyon an, si m aktive l, yo p ap ban m aksè pou m wè kote pou m rele moun nan. M ap dezaktive li. N ap fè back. Ok. N ap klike sou dezyèm opsyon an. M ap klike sou li. La yo ban m opsyon kote m ka modifye size text mwen yo. M kapab klike sou li, m desann swa pou m moute l. Efè a poko fèt men l ap fèt kanmenm. Si m klike sou opsyon sa, m kapab chanje stil lè yon moun wè yon mesaj mwen, kisa ki pou parèt. M pa chwazi opsyon 2V ble a, m ka chwazi nenpòt bagay. Si yon moun wè mesaj mwen, nou kapab wè m seleksyone sa. Se ti sinyal sa k ap parèt. Si m chwazi dezyèm opsyon an, se stil konvèsasyon yo, kòman nou kapab mete yo. Nou kapab chwazi sa nou vle nan sa yo. N ap fè back. N ap fè back ankò. N ap klike sou update. Sa se pou gade si gen update sou aplikasyon. Nou kapab klike sou check update pou nou gade si WhatsApp nou an li menm li ajou. N ap fè back. Ok, nou sanse fini nan videyo a. Kite yon grenn like e pataje videyo a avèk fanmi w, zanmi w, pou yo kapab konnen nouvo WhatsApp fwad sa. Paske WhatsApp fwad sa se yon bagay ekstrawòdinè. E envite yon moun vin sou chanèl la. Chak lè ou envite yon moun, se lè sa n ap avanse pi lwen toujou paske pral gen bagay sou chanèl la. Ok, se te zanmi pa ou Dalexon Lòkè, n ap rejwenn mwen pou yon lòt videyo.